Bonjou, Madam Bosan. Bonjour, Kiki. Madame Bosan, Jonas a pris mon argent et puis il m'a injurié. Vraiment? Oui, il m'a dit que ma maman est un vagin de rat. Vagin de rat? Oui, sa vle di ke manman m se yon kokorat. Ok, Kiki, ok, ok, Kiki, ça va, ça va, ça va. Bon. Et ensuite? Moi, je lui ai dit comme ça. Non, Kiki, écoute. On ne dit pas je lui ai dit comme ça ou bien il a dit comme ça. Il faut dire il a dit. Ok? Tout court. Par exemple, tu peux dire il a dit que ma maman est gentille. Ok? D'accord. Moi, je lui ai dit que je vais porter plainte pour lui parce que ma maman n'est pas dans les rances avec lui. Ok, Kiki, ok. S'il veut rancer, il doit. Kiki, écoute, voilà ce qu'on va faire. Retourne en classe et je vais venir régler le problème tout à l'heure. D'accord. D'accord? N'oublie pas donc. Non, non, je ne vais pas oublier, Kiki. Madame Bossan, oui, tu es jolie. Merci, Kiki. Madame la directrice. Oui, Cynthia. Mes parents sont là. J'avais bien précisé tes deux personnes responsables. Elles sont présentes? Oui. Parfait. Fais-les rentrer. D'accord. Ah, bonjour. Bonjour, bonjour. Asseyez-vous. Merci. Vous êtes les parents de l'élève? Wi, wi, se nou menm, wi. Mwen se manman l e mesye a, e se mari m li reprezante papa l. Laissez-moi vérifier. Donc, vous êtes monsieur Jacques Calixte et vous êtes madame Yol Calixte. Wi, wi, se nou menm, wi. Parfait. Asseyez-vous. Mèsi, mèsi, madam. Alors, c'est vous, monsieur Jacques Calixte. En effet. Wi, se li menm. Bon. Mwen gen yon travay pou m ale. Èske se enpòtan pou nou tou de a la? C'est fondamental, monsieur. Dans ce cas, ke nou depeche nou. Madam, ou konnen sa k moun n ap travay, donk nou pa ka twò deside de lè a. M konnen, men nou gen yon timoun lekòl. Donk, si direksyon an konvoke nou, fòk nou jwenn tan pou sa. Wi, wi. Men on est là, ke nou di sa n gen pou n di a. Bon, bon, wi, madam. E kisa Cynthia fè la? Paske, madam, m pale Cynthia, m di Cynthia sa deja ke m p ap vini nan konvokasyon pou li bò isi a. Vini pou m vin lekòl la e peye pou m vin peye l. Kisa l fè la, madam? Bon, je tenais personnellement à vous recevoir aujourd'hui en lieu et place de monsieur Dougé, le responsable de discipline. Parce que j'estime que le cas de Cynthia est très grave. Grave? Oui. Madame, j'ai l'impression que, m pa konnen, m gen enpresyon ke w pa voye zye sou elèv la. Oh, madam, rete madam. Ou pa wè gwosè jenn fanm mwen genyen? M pa menm gen je pou m ka veye pwoblèm lavi ap vide sou mwen kounya m ta gen tan, m ta gen je pou m ap veye gwosè jenn fanm sa. Hein madam? Oh! Madam, m pa konn sa Cynthia di w ki fè w fè m vin la a. Paske w wè Cynthia, Cynthia jwenn tout sa l bezwen. Soulye l achte, rad li achte, liv li achte, li manje, li bwè, tout bagay. Lekòl li peye, tout bagay. Ou wè kaye l, se pa douzèn Cynthia gen sa. M pa konn kisa l di w. Mais cela ne suffit pas, madame. Cela ne suffit pas? Non. Kòman, ki fason? Oh. Madam, se pa sèl Cynthia non m genyen. Se li k pi gran, men m gen 4 lòt dèyè l. Hein? Madam, se yon bak fritay mwen genyen wi, m ap okipe timoun yo. Bon. Men, fò m di w byen ke paran de nos jours nou fè erè sa a. Timoun nan e pa bezwen fizik sèlman li gen, li gen bezwen moral e li gen bezwen santimantal tou. Ooh, madam! Kisa? Bezwen santimantal? Wi, li gen bezwen santimantal. Ebyen madam, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè timoun, se ba li baton, ba li manje. Se sa granmoun mwen te aprann mwen menm menm. Ki bagay talè, ki bagay santimantal. Kite madanm nan pale tou. Kite m pale non. Ki bagay santimantal m te ye ansanm avèk Tisya? Tisya pa t ap gen zen sa nan men l. Kòmsi la Tisya, y ap pale m de bagay santimantal. Ou nan mennaj, Tisya? Ou, madame, ce n'est pas là la question. Et si tu disais à ta maman ce qui se passe? Mwen vle fè sa, madame la directrice. Mais c'est compliqué. Nous disons toujours que c'est compliqué quand nous ne voulons pas dire la vérité, Cynthia. Vidons l'abcès une bonne fois pour toutes. Mwen ansent, manman. Ou ansent? Kòman ou ansent lan? Hein? Par l'opération du Saint-Esprit? Cynthia? Kòman ou ansent lan, Cynthia? Hein? Oh, madame, madame, calme. Madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît, madame, s'il vous plaît, s'il vous plaît. M p ap kosyone sèn vyolans sa nan biwo a. E dayè, se pa sa k ap rezoud pwoblèm nan. Se pou eseye konprann ki sa k pase, ki eksplikasyon l ap ba ou. Ki eksplikasyon l pral ban mwen, madam? M te met Cynthia nan lavi gason? Se lekòl wi m mete Cynthia! Hein, Cynthia? Ou gen chans madam nan vin pran nan men m. Ou wè, m ap tann nou rive lakay la, m ap fè w rann mwen timoun sa. Madam, madam, kalme w, kalme w, madam, kalme w, kalme w. Cynthia, avoue-tout à ta maman chérie. Madanm la direktris, se toujou konsa wi avèk manman m. Li pa janm pran tan tande moun, ni pale ak moun nan. Li panse depi l ban m manje, li ban m rad se tou. Mwen m te vle zanmi manman m wi. M te vle rakonte manman m sa m ap sibi wi. Paske gen de bagay k ap travèse m nan lavi m. E sèl manman m ki te ka konprann mwen. Konprann ou? Konprann ou de ou a, Cynthia? Kòman m ap konprann ou an? Kalme w, madam. Kalme w. Jan m ap redi di, Cynthia, m ap pase mizè. Nou pou n ap boule nou chabon tout lasent jounen. M pa konn solèy. M pa konn lapli, Cynthia, m pa gen jou off, m pa gen jou ferye. Kounye a w ap di m pou m konprann ou? Si w te konprann mwen, sa w t ap fè m, Cynthia? Èske se sa w t ap fè m? Èske se sa w t ap fè m, Madam, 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 kalme w, kalme w. Cynthia fin pale a manman cheri. Cynthia. Chérie. Sa w fè? Cynthia. Chérie, kalme w, ok? M panse sèl eksplikasyon an se lekòl la k ka bay li. Pardon? Bon, wi. Ou ka imajine w lè maten, se mwen menm ki depoze l lekòl la. A dezè e mwen ki vin chèche l. Ou wè elèv sa a? Li pa janm kite lakay li, menm yon fwa. Donk, si yon bagay konsa rive nan eta sa a, se nan lekòl la pou sa rive. Wi. Mesye Calix. Non, serye. Calix. M sispèk ke lekòl sa gon gwo pwoblèm disiplin. Oh, non, mesye Calix.